Baby. Oh, m ap pale avè w ou pa reponn. Baby! Baby. Oh, sa w gen la m ap pale avè w lwen konsa? Ay cheri, tèlman m sot fatige la, sa m pase la. M sot fatige. Ou wè jan m swe? Ou wè jan m swe? Tèlman m fatige. Ou pi satisfè? Ya, jodi a ou ban m yon bagay ke w pa t janm ban mwen. Mwen toujou konsa wi, men se rekonsilyasyon. Pale cheri, m pa wè di sa. Baby, m pa vle w fè m fache ankò non, m pa renmen sa. M pwomèt ou sa p ap repwodui ankò. Mwen swete sa. Ya, konnen mwen renmen madanm mwen. Mwen renmen w anpil, baby. Mwen renmen w plis cheri. Oh! Sa sanble Nikita. Dat m pa wè tifi sa m ap pede chèche l mande pou li rele l pa bon m tann pou m wè. Gad gwosè fal li gade l li genlè kenbe pitit la. Manzè mechant a tèt li. Oh oh! M sezi wi, bon m tann li rive pou m wè. Oh oh, gad on moun. Nikita, A mwen sèm. Oh, kote w te ye? Nou la pitit, nou la, nou la. M pa ka gade nan zye nou, manman. M pa ka gade nan zye mwen non. Pa kriye, sa w ap fè m la pa kriye men ou anraje machè, m te di w konsa pa kenbe pitit la, nèg la fin gwòs ou, li lage w, li pa, m pa, bon menm ou menm non m pa janm wè. M pa konnen si nèg la te vakabon konsa non. Hee, tonnè boule m sezi. M sezi wi. M pa gen kote pou m dòmi. Kote m te ye a ou mete m deyò manman. Kote w ye kounya, nan lari w ap dòmi? Nan lari a byen pitit. Sa vle di ou gen kè, ou kenbe kaka savon sa nan vant ou, w ap dòmi nan lari pou yon vakabon, pa vre? Pa gen lechwa pitit. Ou anraje machè, ou anraje. Oh Bondye! Jolikè! Bondye ap banm jistis mwen a Jolikè wi. Kounya konbyen mwa ou gen la? 3 mwa wi. Oh oh! 3 mwa wi sè mwen. Mwen m tap retire. Chita ma chérie. Mèsi chérie. Kòman ou ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Kòman w pase jounen an? Trè byen wi. E ou menm? Pa pi mal, ou konnen. Ti fatig. Ye cheri, jan m te di w la wi, papa m tou bezwen wi, li anndan wi, m mèt rele pou ou. Ah wi? Non, mèt rele cheri. Jan m te di w. Dakò cheri. Daddy! Daddy! Bonsoir. Trè byen. Anfòm? Wi papa, se mesye an. M te di w m ap vin prezante w li, men vini avè l. Epa w ap kriye? Sa w vle m fè pitit? Sa w vle m fè? Bon m di w pa kriye pitit, moun ansent pa konn kriye. Si e figi w, moun ansent pa konn kriye non, w ap mouri de kaka savon ou fin pran wi. Bon nan mizè m ye la, e pa kriye pou m kriye? Ok. Ou fin bay yon vakabon gwòs ou, li lage yon kaka savon nan mouda w, kounya la w ap kriye pou touye tèt ou. Ou konnen w ka fè eklanmsi w mouri? Ebyen w konnen, kòm m te gentan kenbe m kenbe l nèt. Bon, paske m pa konnen si pa li k ap leve m atè a. Men Jolikè a li menm. 3 mwa w gen, ou ka jete tenten an wi, ou ka jete kaka k nan bouda w la pitit. Retire giyon sa nan mouda w mwen di w. Mama, m p ap kapab non mama. Wi m anfòm wi, ou konnen. M la. E ou menm kòman w ye? Enben nou la frè m. Nou la nou vin fè kèlke sejou nan peyi a. Ok. Men pou byen di w papa nou site fò nan bout kay la wi. Ah wi? Ah, m wè nou site fò nan bout kay la, m te di aske fò m konn kiyès ki Romero. E nou gen anpil pawòl pou n di la wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou Ebyen, ok, m ap fouti kite nou. Ebyen, pa gen pwoblèm non pitit. Nan chanm nan, papa. Ebyen, ok cheri. M ap rele talè. Ok. Dakò. Monchè, pou toudabò, fò m di w sa, m gen yo de aswè. Ebyen, sa w konnen? Ann al lakay la non, m ba w yon remèd, m gen bagay ki ka retire timoun. Ou pa renmen m vre, mama. 3 mwa m gen wi, mama. Mama, 3 mwa m gen wi. Ah, 3 mwa ka jete. Ou pa t janm zanmi m vre. M pa t zanmi w. Se pou sa mwen t kenbe l. Mèsi. M ap, jan m kòmanse a, m ap kontinye konsa. M ap fè pou m. Mèsi, sè m, mèsi. Ok, ale non. Mèsi. Ok. Kounya ou pa la fi a, gad ale l, gade l. A sa, w ap fout mouri a tout pitit ou, a tout sa, kaka 1savon an. On nèg gwòs ou, l pase pwa l gwòs ou, kounya ou pa wont pou kenbe pitit sa. Ki edikasyon ou pral ba li? W ap dòmi nan lari, sa m fè pou ou, al mouri. E sa, yon bann jenn fanm tèt poul. W ap ede l, li pa dakò. Lakay mwen, pa la enpav. Yon pitit fi. M gen yon bagay m toujou ap eseye konbat li. Paske de nos jours, ou konn kijan jèn kounye a yo ye. A se sa k fè m te di aske fòk li mennen w la, omwen pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Pale m de ou. Kiyès ki Romero? Bon, nòmalman, m se Romero Abstin epi mwen ap viv Taba, donk m ap viv avèk sè m. Mwen gen paran mwen ki pa isi, donk se mwen ki isi avèk sè m m ap viv epi konsa m ap travay. Bon, an gwo se sa. Felisitasyon. Mèsi. E ou konnen bagay yo kounye a fòk ou dyaloge. Ok. Fòk ou konnen de fil an egwi kijan pou, kijan ki kote, paske lè w gon pitit ou fin depanse tout avni w nan li, fòk ou byen egwi de sètèn bagay ke l ap fè. Mwen pou byen di w, m antre Ayiti san ke m pa t di pyès moun m ap antre. Men se pa rapò avèk soupson ke mwen jwenn, nou konnen, de vwazinaj, tou sa. E ki fè ke m pa rantre, m pa rantre pou sipriz. E m te anvi vin pran ti plezi tou nan peyi a. Ok. E, m ap, kiswa, m ap ofri w yon bagay pou bwè, men m pa konnen si w ap bwè alkòl. Non, m pa twò, m k ban m yon ti dlo. On dlo. Ban m rele e. Nonos! Nonos! Wi, papa! Pa m pale w. Pran yon dlo mwen nan frijidè a, pote pou mwen. Ok. Sè, an patan, m ap felisite w. M ap felisite w pou pitit fi w. Mwen vrèman apresye konpòteman li. Donk, mwen, lè mwen rankontre l, fason li te akeyi mwen, li pa malelve, tou sa. Okontrè, lè mwen abòde l, mwen te panse li t ap reponn mwen mal, tou sa, li reponn mwen byen. Epi, li te menm di m bon. Li t ap di m li p ap ka, li pale avè m nan lari an, li di m pou ke m vin lakay li pito paske e sou fason yo leve l tou sa. Donk sa, m te apresye sa. Sa li te rive sou mwen, donk m te pran sa byen, m pran sa a kè, donk m renmen sa, m felisite w dabò. Bon, e fòmasyon ou ba yo. Nòmalman se sa ke nou, e konsa m leve yo. E m pede rele Dave m pa ka jwenn li. Franchman nèg sa genlè banm pwoblèm. Oh sa demwazèl la ki pale la. Demwazèl? Wi m rele a. Oh oh ou pa ansent? Vin pale w silvouplè. Bonswa. E pa ou menm m te wè avèk Dave la? Wi. Ou toujou avèl? Wi. Se byen. E ou ansent? Wi. Ou konnen, zanmi Dave la m t avè l la. Jolikè. Kounya la mwen te ansanm avèk li. Kounya la menm la. M te vle pale w bagay pwa, e pwa ki mete w kot a? Wi. Pou li wi. Piga w fò sa tou non. Non m pa kwè sa. Paske mwen menm m son moun, Jan w renmen la, moun pa ka fè nenpòt bagay. Men w ap mache la, w ap pale pou kò w, sa w genyen menm? Kote m te ye a, ou mete m deyò. Oh, epa w ap kriye. Enben Jolikè pa okipe w? Pa janm wè Jolikè non. Enben genlè de kou t ap fè m pa kwè man. Mennaj mwen l te ye. M pa kwè sa. Men li ka pa t mennaj mwen, mwen menm. Li ka pa t mennaj mwen, mwen menm e mennaj mwen. Epi l ansent li pran lari. M pa janm wè Jolikè. Ou pa gen zanmi tankou ki te ka pran mete lakay li. Mwen gon zanmi m, m gentan gen 3 mwa ankò. Zanmi an di m konsa, l ap mennen m pou m retire timoun nan. E pa tiye pou l sa bezwen tiye m. Se sa m di yo. Paske fòk ou mete de prensip bay pi devan, lè timoun nan ap leve, pou moun k ap wè l, moun k ap gade l, tou sa fò yo byen pran sa. Men monchè, se yon pitit fi, se yon pitit fi m depanse tout avwa m nan li. Ok, m depanse tout avwa m nan li. Ou wè lòt la ki laba k ap viv avè m nan, so m pa tèlman fokis sou li konsa. Ebyen mwen menm se sa m te ka di w. M pa ka fè anyen pou ou. Paske yo deja te bay mari m bri deja lè m t ap pale avè l dènyèman lan. Se sa m te ka fè pou ou kòm m konnen ke mesye toujou nan baz la, m toujou wè Jolikè tou. M ap jis pale avè l pou ou, kòm ou di m nan lari, petèt si l te ka ba w kòb, sa fè monchè m ka rete. Mèsi wi cheri, mèsi. Oh non, m pa bezwen mèsi, m pa bezwen mèsi. Ou te deja di m konsa, oh nèg sa yo, e vakabon yo y ap fè m sa. Ou pa bezwen ap di m mèsi konsa. Mèsi. Sa m gade ta fi a, jan fi sa te byen bèl lè l t ap bay depresyon an. Mwen lavi sa. Lavi pa bon. Antouka, m al pale avèk Jolikè. Tout avwa m se nan li li pase. Mèsi. M dakò. Ou te manje? Wi papi, e ou menm? Ya, pa gen pwoblèm, m anfòm. Dakò cheri. Ya. Donk, mwen menm, sa vrèman fè m plezi pou fason mwen wè nou, donk, antanke yon jèn fi ki leve nan yon kay pou kont li, li sousye sou lekòl li, li pran lekòl li oserye, epi li pa lib, donk, m renmen sa. Mèsi, mèsi paske w veye tout sa yo. Men ki, èske m ka di, èske m ka di pitit nou ap tonbe nan yon bon men? Èske si pandan m laba a, m p ap, tankou m ka di, m p ap gon dout, m p ap gon enkyetid de Romeo? Paske labib di sa, malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Wi. Yo souvan di sa, men Nòmalman, si m kapab wè valè sa yo nan Nounous, m panse avan m wè yo, m gentan kiltive yo. Ou kapab fè m kredi sa, bon. E, okontrè, valè li kiltive yo, mwen m ap ede l kiltive yo. Paske deja, m gentan wè sa yo nan li. E se sa ki preokipasyon m ki fè ou kapab wè jodi a m la, sou fason lè mwen premye fwa m premye wè l, fason m premye rive sou mwen, kòmsi sa m gentan wè lakay li, valè mwen wè lakay li, donk m gentan, donk sa yo epate m, mwen gentan wè ke n ka fè lawout. Non m rele Mama, m ka esplike sa ti fi a gen lajan. Alo? Wi, Mama? Wi, e m bezwen w wi, kote w ye la? An, ou tou pre lakay ou? Anben mwen menm chita bò lakay la wi, si w ka rive kote m rive kote. Anben ok m ap tann ou. M dakò. Donk, ou kapab fè m kredi sa a, epi m panse alavni w ap wè e ke m pa twò renmen vante tèt la. Ou konprann? So, gen moun toujou di sèl pa twò renmen fè vante tèt li di sa, li m pa renmen sa. Kòmsi pou m ap di w de A a Z wi men kisa non. M kite alavni pou kapab wè. Ok. An pasan, ou nan prezantasyon lan ou te pale m de W ap viv avèk sè w? Wi. Men kote manman w, papa w? Yo lòt bò. Ah ok, y ap viv laba? Wi, y ap viv laba. Se mwen avèk sè m ki ap viv isit. Bon, monchè, pou byen di w, m ka di w welcome. Mèsi. Men sèl bagay m pa ta renmen w desevwa m. Mwen pa swete ke ou desevwa m. M se moun ki kwè nan moun fasil, men lè m pa kwè nan ou a, pa gen anyen ki ka fè m kwè nan ou. Ou pa p regrèt sa non. Ou pa p regrèt ou te fè m kredi sa. M ta swete, m ta swete, m ta swete sa. Mwen m pwomèt ou sa. Sa enpòtan. Men ou nan travay ou soti la kounya la? Wi, nan travay mwen soti la. Epi ou konnen, misye di m ou prale demen si Dye vle. Donk li di m li tyen aske fòk mwen avèk papi l. Donk pandan m ap travay, m ap sot travay la, m tou pase pou m te kapab wè w. M te di l sa, m te di l m pa prale san m pa wè w. Ya, li te di m sa, li di m si w ale w ap fache, donk m di l ok, m ap fè tout efò pou m pase. Donk pandan m ap vin la, m tou pase pou m kapab wè. Donk pou m kapab wè ansanm avè w, paske m pa t vle kòmsi pou w ale, pou m pa t gentan wè w lan, paske m te gentan pale sa avè w. Bonswa. Oh. Kòman w ye la? Nan wout lan m te ye wi, m wè w rele m. Ale chita non pitit. M pa ka esplike w bagay sa. Sa k gen la ankò? Franchman m sezi. Sa k pase? Demwazèl la t ap pede rele w pa t janm jwenn li an. Tan m kanpe devan baryè jaden an. Mwen m ap pede rele Dave, m pa ka jwenn Dave, m oblije fè w kanpe devan baryè la. O lè m gade m wè demwazèl la pase. Men do l ki fè m wè li paske moun nan fin ale kounye a m rele l lè l vin kote m wè men longè vant li. Ebyen san dekoupe pawòl ou sèm, se li menm m sot kwaze devan m. M sot tèlman fè kòlè la, tèt mwen ap fè m mal. M sot kwaze fi a. Li te gentan esplike m tout bagay, m te di. M di l konsa, li di m li gen 3 mwa yo mete l deyò, l ap dòmi nan lari an bèl ti fi konsa. Men sa l di m tou wi. Kounye a m di l konsa jete timoun nan dèyè yon vakabon, ou nan lari ou pap travay, ou pa gen kote pou dòmi, ou pa gen moun k ap ba w manje. M di l konsa ann ale m ba l remèd pou l jete timoun nan. Konn sa l di m? Oh, kite l avè l, li pa wè konn si se pa li k ap leve l atè a. Ok, ok. Non men nou pa, e pa gen pwoblèm non. Monchè m kontan anpil. M kontan anpil. M kontan anpil dèske dèske fè sa fè m plezi anpil. Mèsi. E ou pa ou mèt pran apèl la wi, si ou mèt pran apèl la, li pap deranje m non, ou mèt pran apèl la wi. Bon, se sè m nan k ap rele m. Ok. Ou gen dwa wè nan lè. Wi, ou konnen, e abityèlman m toujou vin sot travay vè lè 4 è, donk ou konnen. Ti, depi lari an pa bon, ti reta lan li wè anba la sa koz m ap enkyè. Se sa k pase, bagay yo konn lari pa bon. Enben, e bon, m panse ke nou di, nou di tout, m panse m ap, m ap, e, m prale. M prale, m ap, m gen pou m retounen. M panse retounen m retounen, e se yon byen bon bagay m ap vin planifye. M ta swete ke se kesyon de fiyansaj oubyen maryaj pou m ta vini mwen, pou m ta vin regle. Ok, so. N ap travay sou sa. Sa ap fè, sa ap fè m plezi anpil. Sa ap fè m plezi anpil. Men ou rele, reponn sè la menm pou l, pou l, pou l pa enkyè. Kòm mwen pral ale. Ah, enben. Mwen pral ale. Mwen pral ale. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ban m rele, ban m rele Nounous. M ap kite nou, m ap fè m ap fè yon deplase mwen menm. Dèyè a m ap e ti bwè mwen ap koule la nan janm la tande ti mizik. M ap kite nou ansanm. Ban m rele Nounous! Nounous! Wi papi! Vin non, pase devan. Bon, e tankou m di nou, m kite nou, Romeo. Sa fè m plezi, m kontan. Tout plezi an pou mwen menm. Tout plezi an pou mwen. Byenvni menn nan fanmi an menn. M panse m ap gen yon bon ti gason. Wi, pwomi. Enben dakò, dakò, dakò. M dèyè la, m ap tande ti mizik mwen la. Epi ok, dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Sa w di ankò papa? Nou pral marye. Serye? Bon, sa vle di la, apati de jodi a m mèt. Ou mèt kay la. Bagay. Men ou menm tou mama, sa ou pran konsèy pou w ap bay moun tou. Moun nan gen 3 mwa, 3 mwa moun nan di moun nan gen ton timoun deja wi. Sa l fè pou sa cheri? Ebyen li menm li pap mouri nan lari a, ou panse li pap mouri nan lari a? M pa kwè sa. Lè fi m di sa tou m pale avè l, jan m pale avè l la tou l konprann mwen, m di konsa ke m pral pale avèk Jolikè pou li, petèt Jolikè ta ba l kòb pou l anfème kay li, l ale pou l al anbwase, m di non, paske l te fè m wont avèk Dave deja, m di non, pa menm bezwen anbwase l. M ap jis fè l yon sèvis. Ah, li menm ki te fè w wont lan? Wi, men li menm menm. Li ta tèlman te bèl ou menm. Fi sa vin kote Dave la yon talon nan pye l, kounya se ta fi a tounen. M sezi. Pandan m kanpe devan lakay la, m wè moun nan vin fè m. Sa sanble Nikita pitit. Lè m gade, reyèlman se li. Tèlman sezi. Fi a defòme, yon sèl defòme. E sa fè m di banm rele w. E pa ou menm, se mwen ki sezi. Tèlman sezi, e m pale avè l, li voye m ale li atranp mwen. Cheri. Oh, pa fè m sa. Depi maten m ap rele w wi. Non, si pou m pa rele w ankò nan telefòn, di m. Ah, m pa bezwen konprann anyen, m pap janm ka konprann paske ou se yon moun ki gen tou nan manch, ou toujou sou bay manti. Bon. Si ou pa la li, se ou konnen. Oh, granm maten sa. Cheri, m deyò lontan, m fatige, fòk m antre dakò. Pita n ap pale plis. W ap rele m? M ap rele w cheri. M te kontan wè w. Pa pase m deja. Dakò, bon m al mete deyò. Mèsi cheri. Antoulèka, m pa konnen. Bò lakay la m chita ap pale avèk demwazèl la. M ap tann. Anben ok. Men m antre wi mama. Men, m pa rete tou non, m prale paske m wè tèlman fon chalè kounya m pa konnen. Anben ok, n ap pale. Dakò, m kontan wè w wi sè m. Mwen menm tou cheri. Atansyon wi pitit a mesye baz sa paske ou wè sa ou fè Nikita, mwen m pridan wi. Non, ou pap ka fè m sa mwen menm si ou wè m, menm si ou wè m mwen m damou a nèg la, m ap pridan, m ap veye kote m ap met pye m wi paske nèg sa yo pyeje. Anben ok cheri doudou. Kounya la Romeo tounen fè menm bagay la ankò. M poko janm wè sa mwen menm. Ki jan de vi sa map mennen la? M poko janm wè yon jèn gason sanwont konsa. Map tann li vini chyen. Wè devan nan manke kraze. Ou seri? Sorry. Ou gen lè w pa wont? Kisa cheri?